N ap prepare yon pwojè pou nou trè byento la, pwojè papa, pou fèt papa yo. Trè byento n ap jwenn li, li trè bèl, san nou li p ap ka fèt. Trè byento n ap jwenn li. Soyez patienté. M renmen nou anpil guys. Je chèch Group Funny. Wi, Je chèch Group Funny. Nou toujou la rèd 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 sou rezo a. Pa ezite ban nou love la. N ap tann nou tout pou pwojè fèt papa k ap fèt lan. Deja mwen konte sou nou, m renmen nou anpil. Epav. Yon ti bagay w ap fè, w fè stil ladann. M pa fè stil. Sa w fè? Lè m pa fè stil la, kiyès mwen ki te fè l mwen? Kèt, m ta fout kò m anba nan pisin nan la, Men l pa gen dlo. E vre, men pa gen dlo non, men. Men yo, ou konn sa k fè m ta fè sa, men. Men yo, men.